Bonjou, bonswa ak tout moun. Non pa m se Doktè Marie. Jodi a, mwen vin pale nou de strès. Ki maladi li bay e kòman l kapab aji sou nou. Strès la se yon sentom ki kapab aji sou ou fas ak yon sitiyasyon ke w ap travèse, men jeneralman nan yon tan ki pa twò long. Li vini ak plizyè maladi, tankou dyabèt, HTA, ki se ipètansyon atèryèl, epi kadyopati ki vle di maladi kè. E gen kèk lòt moun tou, men kòman li manifeste sou yo, li rann yo nève tout tan, li ba yo sefale ki se tèt fè mal, li konn grennen cheve yo tou, li fè moun vyeyi vit e li konn menm fè moun pa ka kontwole tèt yo. E nou konnen jounen jodi a, rete an konfinman sa, li se yon eprèv ki difisil pou anpil moun. Donk, pou nou fè fas ak strès la, men kòman nou kapab jere l. Toujou chache bagay ki pou distrè nou, tankou fè lekti, gad televizyon, pase dè apèl videyo avèk fanmi, zanmi nou, kreye bagay ki pou fè nou ri. E lè nou toujou ap ri tou, sa rann vizaj nou rete fre e bèl. M ap tou pwofite raple nou pou nou toujou kontinye aplike prensip ijyèn yo e pa bliye fòk nou toujou pran vitamin C pou ranfòse defans iminitè nou. Nou kapab pran tankou, ji zoranj, sitwon, seriz, etc. Oubyen, si w genyen kapsil vitamin C an tou, ou kapab pran li chak maten. Donk, se te tout enfo sa yo mwen te pote pou nou jodi a. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, m ap di w pa neglije fè sa, abòne, peze ti klòch la pou w kapab jwenn tout sa nou lage yo an premye. Mèsi ankò, n ap kwaze pou yon lòt videyo.